wè nou menm mesye dam sa yo? Sa nou regle? Nou anfòm, nou konn bagay yo. Sa vle di ansanm nou toujou ye. Sa vle di depi w wè m pa wè madanm, m p ap wè mesye. Menm. M pa wè mesye, m p ap wè madanm. Nou konnen e nou de a, e nou de a k ap viv non lè pa ka mache kite lòt. Mezanmi. Konn sa m vle di w la? Menm lè bay kowona a deyò vre, moun pa al kay moun, men nou pa ta ka lage m konsa. Non, nou M pa gen lòt moun zanmi ankò apre nou menm. E pwoblèm sa, afè, konprann sa m vle di w la, e afè bay kowona sa, bay kowonaviris sa. E li menm ki koz ke nou pa wè, konprann sa m vle di w la, men ou konnen, zanmi an toujou la. Madanm ou pi mal. Madanm ou menm ou gen dwa gen ti aktivite w al dèyè ti kòb nan lari an. W al travay. Madanm ou m pa wè l menm. Non ou pa pou bon. E mwen menm ki pa vle l sòti tou. Konprann sa m vle di w la paske ou konnen. M te mi anndan depi m fin achte yon bagay epi m antre se aktivite m ap fè. M pa sòti. A vle di la jis pito lage tout chaj la sou mwen pito. Ki bò sa? Sa w gen yon tris konsa? M pa gen anyen. Men e pa t konsa w te ye, m wè w vin rete w chanje konplètman. Sa k pase w menm? Pa di m w ap panse. Men mennaj ou la avè w, w ap panse. Kisa w gen cheri? Si w gen bagay pou di m, paske w avè m, m se mennaj ou. Ou fè m konfyans. Si w gen bagay pou di mwen avè m pou pale, m sof pa Bondye men m panse gen yon solisyon ke m ka pote pou ou. Di m sa w gen, pale avè m, mete w alèz. Mesye di m sa w genyen, pale avè m, pale avè m. Lè pou m te wè règ mwen an, m pa wè l. Ou konnen nou te fè bagay san pwotèj. Ou si sa? Manman ap plede pale avè m di m pa konn sa li gen, m pa konn si se konnen li konnen. Ok, m pa panse ke manman w ka konn yon bagay konsa sans ke w pa gen yon, kòmsi w pa gen yon antren ki montre l ke ou gen yon bagay konsa. Èske te kòm lè w lakay ou, ou pa manje, ou pa vle manje, w ap plede. M pa ka pran sant manje menm. Sa w di m la? Kounya manman m ap di pou m ap fini lekòl, m poko menm fini menm, kounya pou m te wè m te gentan gwòs. Jan madanm sa ka pale. Se vrè ke se yon aksidan ki vrèman terib, men ou se mennaj mwen. M te di w met pwotèj. Ah cheri, kounya la yon bagay fin pase deja, ou pa oblije ap ban m erè kounya la. Ebyen cheri, nan ka sa, sa n ap fè? M gen yon refleksyon se vrè men. Sof ke nou pa konn kisa, nou pa konnen si n ap genyen. E n pa konn kisa, kisa ki tout ta pral sòti. Men se vrè ke jodi an cheri, ou lekòl e manman w gentan di fò w tèmine etid ou. Mwen menm se vre, ou se yon vizyon pou mwen, men sof ke m ap eseye konprann bagay yo plis. W ap retire l. Kisa? W ap retire l cheri. Si w te renmen m ou pa t ap di m sa non. Men cheri, pandansetan ke manman w admèt ke fòk ou tèmine etid ou. Non. Wi. Li ka se li sèlman li m ap gen. Kounya si m jete l, ou pa konnen li p ap bon ni devan zye Bondye, ni devan w, ni devan m. Se vrè ke m konn sa, men sof ke sa yon peche ki deja enplike, Bondye konn sa kanmenm. Mesye dam, sa n ap di a menm ke li pa konsène m, li pa bon non. Mwen menm tou m pa ladan l. Epi Ricky pa met nan tèt li, si papa l te panse jan l panse a, èske l t ap fèt? Cheri, se vrè ke m admèt a sa w di an, men manman w redi li mete w lekòl, pa vre? Ou fò se vre cheri. Tande byen, tande byen. Manman w redi li mete w kote w ye an la, li vle fòk ou fè edikasyon. But, amwen ke ou dezobeyi fanmi w. Monchè, ban m fè yon rele Boss the Best la, m konn sa k ap fèt paske gen lontan m pa wè l, m konn sa m bezwen paske big patnè m. Ou pral rele l? M pral rele l la pou konn sa k pase. M byen anvi wè l la. Si w te rele l la, li t ap bon vre wi. Gen lontan sa m pa wè misye, m pa. M pa wè l menm. M pa konn sa k pase. Bagay maladi sa fè m pa wè avè l menm. Monchè, men mwen m pa wè misye paske m pa konn sa k pase. Afè bagay kowona sa menm vin lage tout moun nan deziyon, tout moun pa vle wè moun, tout moun pa wè moun. Wè, patnè pam sa kap fèt la menn? Nèg anfòm wi baz. Epi ou konnen nou la nou poze anba karantèn nan. Sou mwen kòman ou ye papa? Monchè ou konnen afè bagay kowona a patnè m alezi la nèg nou pa moun pa wè moun tout moun kache anndan kay bagay sa yo menn. Men pa gen cho non menn m bezwen wè w wi pap la m anvi wè w mèt la. Bon m sou ti plas sa la nap bagay la nap distrè la ou konn bagay yo. Ah, monchè, nou pa gen pwoblèm non, menn, nou pa gen pwoblèm, e m ap ouvè kote w la koulye a la. Se on sèlman yon bagay m ap regle sou konpitè a la, e nou pa gen pwoblèm, m pral kote w. Men pa gen pwoblèm, m ap tann ou patnè m. Yeah, yeah. Nan 10 minit m ap ouvè kote w. Nou pa gen pwoblèm zanmi pa m. Ok. Yow, nou pa gen pwoblèm. Ok. Cheri. Bebe. Ou la papa? Ou konnen mwen gen yon zanmi m la ki rele m la kounya la. Epi? Li di pou m al kote l. M ap rive kote l kounya la. M ap vin kote a. Epi? M ap tou al avè w, m deja met rad. Monchè, ou pa bezwen fè sa monchè, ou konnen. Se menm moun travay yo te rele mwen, m pral kote l la, m pa konnen nan ki lye m prale. Ou pa janm vle mache avè m ankò, m pa gen pwoblèm Non, ou konnen moman karantèn nan, yo toujou di lè de moun nan kay la, yonn sòti lòt la rete, ou konprann? M pa ka, non, an nou eseye rete poutèt nou de pa ka pran lari ansanm. Sa w wè? Dakò. Mwen dakò cheri. M ap vini. M pral sòti tou wi, m ka ale kot zanmi m nan. Ki kote ou prale a? Kot zanmi m nan. Konnen m kite w la? M prale kot zanmi m nan, l ap vini la tou. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Ou ka jwenn li la. Abe ok. Dakò. Abe dakò bebe. Ok. Abe ok. Ay, chak jou telefòn li sonnen, l ap pati, l ap pati. Jodi a m pral kenbe l. M pral swiv li pou m wè kote l ap fè. Ay, chak jou telefòn sonnen, zanmi, zanmi, zanmi. Ala koze papa. M ap bay yon ti tan pou l ale, epi m ap swiv li pou m wè kote l ale. An, se la m wè w pa renmen m vre. Wè si w te renmen m, ou pa t ap janm di m gwosè bagay sa. Ann ale pitit. Men non cheri, fò ka tande m. Nan kisa m pran la? M ap jere bagay yon jan. Li pa dakò, li pa dakò retire l, so m te dakò pou l retire l, li pa dakò. Kounya la, m p ap pran chalè non, m ap jere bagay mwen pito, m ap met prestans. M pral kalme manzè epi m konn sa m ap fè. Paske m pa konn kisa m ka gen demen, e m pa konn kisa l ka itil mwen tou, but m ap panse yon lòt jan. Ok, m konn sa m pral fè. M pral rele manzè pou m ka al lakay li a epi m ka kalme tout bagay. Ti mal nan mal li nan mal nèt apre zye m. Renmen nèg la, nèg la fè m fou. Men sèlman, m vle kwè l, m pa vle kwè l. E nou menm ki pou fè m konnen si l gen madanm ak si l pa gen madanm. Mwen m konnen ou menm se zanmi nou ye, bon zanmi nou ye, ou p ap janm di si l gen madanm. L ap renmen w tou wi paske ou pa lèd, ou bèl. Sa w panse? Ou toujou fre, Sa w panse? Oh shit! Bagay yo fèt! Waw! Tèlman m te anvi wè w peze m. Patnè pa m. Big patnè m. Sa fè lontan patnè menm, nou pa wè non baz. Kòman, kòman w ye la menm? Mwen, mwen pran. M sezi. Konsa? Sa m wè a se pa sa. Ditou. Sa m wè a se pa sa. An se travay la sa? Ah. Moun ki kwè nan bèt sa, w ap kwè nan chyen tou. Franchman. M ap tann li antouka. M konnen gen pawòl pou li di m lè li rive. M p ap parèt non. M gentan wè l. M p ap parèt. M ap tounen, m konnen m ap tann li lakay. M ap wè kisa l ap di. Konsa menm. Nou sanble wi papa. Men e ou menm avèk mariw ki sanble. Ou menm sèlman ki te banm cho. Gen bagay la, gen bagay. Sa wè nou sanble tou. Yo tèlman sanble moun sa yo. Yo pa janm pa ansanm. Genlè se karantèn nan wi ba nou koulè sa. M pa konprann anyen non. Si wè yon nèg, si wè yon nèg nan moman bagay karantèn sa wè l pa grimo, oswa li pa gwo nèg, li pa gwo nèg ankò non patnè m. E manje a, gen manje. Menm lè pa gen manje men tout moun ap viv kanmenm. Non men, mwen menm nan bagay yo bon nan men w, w ap kòmanse avèk madanm ou nan kay mwen menm. Mezanmi. Men non, sa pa. Pa m nan m pa jwenn li nan karantèn nan pou m ta. Degaje w. Men degaje w, degaje w. Degaje w. Degaje w Bon bèl madanm ou konsa. Ou pa ka ret yon sèl kote pou kò w mèt la. Monchè, n ap pran mwayen, n ap pran mwayen pou sa, ou konprann mwen. Non, ou pa ka rete pou kò w patnè m. Moun nan ap soufri de ou bay sa ou men, sa m vle di w lan men, moun nan ap soufri de ou, degaje w pou mete l menm kote ansanm avè w. Wi, fò nou pale avèk li menm, paske m wè mesye a pa vle pran yon desizyon non. Paske mwen m santi m pa kapab ankò. Bon m toujou pale avè l, ou konnen li patnè m, m toujou pale avè l. Gen dwa bagay yo yon ti jan kore paske ou konnen moman bagay karantèn nan, moun pa ka sòti bagay sa yo, ou konprann sa m vle di w non? Wi m konprann sa men mwen m pa janm wè li pa janm pran yon desizyon vre non. Ebyen desizyon l ap Li genlè gen yon bagay k kache m. Men ou konnen se jou a t poko rive. Depi jou a rive. Ou se sa? Ah! M ap vin sou ou kantmenm monchè bon. Fòk ou pran pasyans. Epi e gwo erè vre wi. Pandan karantèn sa e kounya pou m te pran dam nan wi pou m pa sòti se la m t ap gentan mouri. Wè wè bagay la menn. Wè ou k ap fè bagay egare a mèt la. Se lè sa pou m ta pwofite vrèman. Moun nan vle w mèt la fò w vle l tou patnè. Li ka gen yon madanm tou nou pa konnen. Men cheri, ki bagay w ap di konsa? Ou panse si m te gen madanm m t ap gentan pou ou nan moman sa? Gad ki kote m ye, m fè tout sakrifis pou ou nan karantèn sa, pou m vin kote w nan lari a la. Ou ka vin kote m, men sa k pou di w. Gade m pou w wè cheri, gade, men dwèt mwen. Oh, se premye fwa ou wè nèg marye li pa met li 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 Ou plis sanble ak sa toujou cheri. Gade, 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 oh, poukisa w sere dwèt la? Li mete bag yo nan pòch wi. Wi. La m ap tann li vini jodi. Jodi a swa li tiye m oubyen m tiye l. Oh, se sa l ap fè m. Se sa li fè m. Jan m alèz avè l la, m renmen l. Franchman se pa vre. On moun te mèt di m sa m pa ta kwè. M ap tann li vini, m ap tann li vini, m ap fon kòlte l la, gade. M ap fè l tiye m la. Cheri sa w fè la? Vin di m. Sa w genyen? Vin di m ki kote w te ye avè fanm sa m wè w sou balkè a. Ki fanm sa cheri? Ou konnen ki fanm li ye, pa mande m koze.